Selon entèvyou Misty Jean, Misty Jean son kisa kisa kap kisa k pase? Li byen senp timoun. Nou la nap lapide tifi an. On bagay ki trè senpl. Misty Jean di w li pa konn timoun yo, se sèlman ti gason k rele Sébastien an ki te konn ekri l pou yo ka vini nan show a pou yo ka vin danse paske se dansè, dansez yo ye. Premye jou, premye jou l rankontre timoun yo, se timoun yo ki di madam Misty se nou menm wi dansè yo. Li pale avè yo epi tou tout bagay fèt. A 3 zè li depoze timoun yo plas Senpyè. Ban m di nou, nou fè kòmsi nou pa t viv Ayiti. Mwen m di nou sa, mwen m se Ayiti, mwen se mantalite k nan tèt Ayiti k nan tèt mwen. Ayiti ki lè w moun depoze w devan pòt lakay ou? Se lè w ap konyen a mari yon moun, mari moun nan vin depoze w devan pòt lakay ou, lè konsa pou ka fè ti jèn fi nan zòn nan wè ke w gen gwo machin vit pafime k vin depoze w. Ayiti ki lè moun depoze w lakay ou? Se si w gen yon bon zanmi, sa depan de kote nou te soti, bon zanmi an ka vin depoze w lakay ou. M poko janm wè moun mande moun woulib yo depoze yo lakay yo mwen menm le pli souvan se lage m nan yon stasyon m pral laplèn lage m kafou maren m pral laplèn lage m chada lage m kafou fleryo pou m pran moto pou m al lakay mwen kounya m wè ekip djòl santi ap fè konnen fò Misty t al depoze timoun yo devan pòt lakay yo nou bliye si se Ayiti n ap viv. M pa janm wè moun bay moun woulib yo depoze yo devan pòt lakay yo mwen menm. M poko janm wè bagay sa. M konnen sèl lè mwen menm lè m t Ayiti m ap konyen a mari moun, m ap konyen a mesye marye, pou m fè lòt ti masisi nan zòn nan wè s on gran fanm mwen ye m gen gran machin k ap depoze m, mwen fè gason depoze m devan lakay mwen. Lè konsa pou moun nan zòn nan ap voye je pou y ap di kiyès k ap desann nan machin sa la. Gen enpe k ap di w, gran bouzen sa l toujou gen gran machin ki vin depoze l. M pa janm wè moun depoze moun lakay yo mwen menm. Lè m t al Ayiti m al fè videyo kanaval mwen ansanm a Ziggy. Yo ban m de twa dansè, yo kontakte m, yo di m yo konn danse, m fè yo voye yon videyo ban mwen, m wè yo konn danse. Mwen bay timoun yo, men ki kote pou yo vin jwenn mwen, yo vin jwenn mwen nan Pako Briz. Yo pran moto oubyen yo pran kamyonèt, m pa t bezwen konn sa yo te pran. Paske se kilti ayisyèn nan sa. N ale n al fè videyo a. Lè nou fin fè videyo a, enpi tou kounye a la a, Timoun yo m peye yo, timoun yo di anben ok mèsi Mendel, mèsi anpil, m byen kontan te patisipe, timoun yo met kò yo deyò, m pa konn ki wout yo fè. Èske m te gen dizon m t al depoze moun? M pa t gen dizon pou m t al depoze moun. Yo vin jwenn mwen pa Kobriz, se la nou fè rankont lan, epi tou nou tout moute kay kay Brega, paske Brega te ban nou yon espas pou nou t al fè videyo an, n al fè videyo. Aprè videyo, timoun yo di ok, m peye yo kòb yo. M peye yo kòb ameriken yo, aprè sa yo vire do yo y ale, yo pran moto, sa k pran machin pa bezwen konn bagay yo. Se Ayiti n ap viv. Ayiti pa gen afè si moun nan, pa gen kontra Ayiti, vrèman vre. Bon mwen menm lontan, lè m t Ayiti m konn wè Rutshelle dèyè moto, m konn wè Misty Jean dèyè moto, Fantom konn dèyè moto. Ayiti menm atis yo pa, menm atis yo pa safe pou tèt pa yo. Menm atis yo pa safe pou tèt pa yo. Lontan, lè peyi a te plizoumwen, tout medam atis sa yo, tout mesyedam sa yo te konn dèyè moto. Lè yo pral jwe, se moto yo konn pran pou y al jwe, kote yo te ko gen machin. Kounye a m wè nou bezwen pase chay sou tifi an, on Ayiti ki pa gen sekirite. Kounye a n ap vin pase chay sou tifi an, poukisa nou pa pase chay sou tèt nou pito, bann lougawou, bann langyèt manman nou, bann koko kaka, bann trip santi. Ap fout vin pase chay sou tifi a, sa l te fout konnen nan bagay moun yo. Mwen menm m pa pral di ni se lòt ti jèn yo ki tiye tifi an, ni se sesi, ni se sela ki tiye tifi, ki tiye 2 timoun yo. Yo mouri lèd se vre. Mwen men kisa m panse. Misty Jean depoze timoun yo plas Sen Pyè ki se yon devwa, s on favè li fè yo. M ap pale nan règleman Ayiti, m p ap pale de New York. M wè gen moun k ap rele, k ap fè bouch yo, yes, so but, you know, si se te peyi isi. Langyèt manman w, se pa nan peyi isi bagay la pase, li pase Ayiti, nan peyi ou t ap viv la. Se sa k fè lè w wè n ap fè kaka nan New York, yo depòte nou, yo depòte nou menm kote nou pa gen pou n rete Ayiti. Paske nou chita nan peyi blan, nou panse peyi blan se lakay nou l ye. Nou chita n ap fè kaka, n ap vin pale. On bagay pase Ayiti, w ap vin rele, mwen menm, I live in Boston. Ki mele langyèt moun ou rete Boston. Boul langyèt! Manman w madanm ki te rele a. Boul langyèt! Manman w 3 fwa pa jou tout moun ki rele k t ap pale kaka. Nou fout enève m. Paske mwen menm mantalite ayisyèn nan nou toujou vle retire l depi lè nou moute avyon. Sa k te gentan gen la a? Depi kilè moun te konn pran moun? Lè w t ap fè bouzen Ayiti yo te konn depoze w devan pòt lakay ou? Èske yo te konn fout depoze w devan pòt lakay ou? Boul langyèt manman w! Kalanbè santi! Èske yo te konn fout depoze w devan pòt lakay ou? Èske yo te konn depoze w devan pòt lakay ou? Ou kwè se yon moto yo ba w, yo ba w kòb moto pou w pran? Mwen menm dèfwa lè m pral konyen Ayiti, se moto m konn pran m al konyen, m al pran zozo wi. Dèfwa pitit yo ka ban m woulib. Men sa k te gentan gen la vin depoze devan pòt lakay. ORM bay Misty Jean se pou l depoze yo devan pòt lakay yo. A kisa l ta pral depoze yo devan pòt lakay yo? Menm paran tifi a pa t konnen kisa k te genyen. Nou sitèlman sòt. Se ti gason ki kontakte Misty, timoun yo se yon ekip zanmi yo ye, se 4 zanmi ki nan menm gwoup, but se 4 zanmi yo ye. Se yonn ki kontakte Misty. L ale avèk tout lòt 3 yo kot Misty Jean. Kounye a la yo fè repetisyon ansanm. Chak fè wout pa yo. Kounye a la yo gen randevou on lòt lè ankò pou y ale. Lòt 2 yo pa t konn si lòt 2 yo mouri. Lòt 2 yo ale nan pwogram nan. Ale nan repetisyon ankò. Ou konprann? Paske lè yon bagay fèk pase, ou poko believe sa k pase a. Yo ka di a yo pa wè Mendel non, but nou poko konn sa k pase Mendel. Lòt 2 yo pa antò tou. M wè anpil djòl santi ap fè konnen se lòt 2 yo ki bay lòt 2 yo. Boul langyèt manman w! Djòl santi. Boul langyèt manman w! Al fout manje kaka a djòl ou lè w pa gen anyen pou fè. Sa lòt 2 yo te gentan konnen. On sèl jou y al nan repetisyon, ti mesyedam yo al 2 gason 2 fi, y al nan repetisyon. Kounye a y al lakay yo. Mardi y al lakay yo. Mèkredi yo gen randevou ankò pou yo vin nan repetisyon. Kounye a la se vini kote a. Paske lè w vin nan repetisyon Ayiti se konsa l ye. Yo ba w adrès la vini. Pran moto, pran machin, yo pa konn afè w. Sof ke yo konnen y ap peye w aprè spektak oubyen avan spektak la, y ap ba w yon down payment. Ok. Kounye a la lòt 2 yo vini nan lokal la paske yo te gentan konn lokal la kòm Le Villatte. Yo jis vini nan lokal la. Lòt 2 sa k mouri yo pa vini. Lè Misty Jean mande pou lòt 2 yo, petèt li te ka wè lòt 2 yo pi yon ti jan likid, kò yo pi bagay, li mande pou yo. 2 sa k vini yo di a yo pa konnen, yo jis di yo pa t antre. Misty Jean di w li mande si yo renmen kòm se fi a gason yo ye. Lòt 2 yo di yo pa konnen. Kounye a yo fè repetisyon avèk 2 lòt yo. Pa gen rapò ni Misty Jean ni 2 timoun yo la a ki tiye lòt yo. Non! Pa gen rapò a la a. Ayisyen gentan fè w konnen jalouzi, jalou sesi, jalou langyèt. Misty Jean pa t janm di w se 2 sa k mouri yo l t ap pran. Li di yo te pote 2 pou li lontan. Anvan, li pa renmen 2 sa yo kounya la l vin pran gwoup timoun sa yo. Fò nou ouvè zòrèy nou timoun pou nou tande. Kounya nou se moun nou fè 2 timoun sa yo viktim nan djòl nou, si tèlman djòl nou santi l ap degaje kaka. Nou se moun pou nou fè Misty Jean viktim, si tèlman djòl nou ap degaje kaka. Boul langyèt manman nou 3 fwa pa jou. 2 timoun yo pa gen anyen k rapò avèk 2 sa yo. E pa pou di yo t ap pran 2 timoun ki mouri yo pa t ap pran 2 sa yo. Se tou le 4 ki t ap danse. Se yon spektak 2 moun pa fè spektak. Se tou le 4 ki t ap danse paske yo nan menm team, yo nan menm gwoup. Kounye a la, timoun sa yo mouri, pa t janm gen moun ki te konnen nan demen, lòt yo vini nan repetisyon yo. Yo pa konn anyen. Kounye a la, lè Misty Jean mande pou yo, paske se 4, si se yon repetisyon k ap fèt fò tout moun la. Kounye a la, lè tou le 4, lè 2 vini, 2 lòt yo pa vini. Devwa Misty, fò l mande pou lòt 2 yo. Yo ka di lòt 2 yo pa t antre non, l ka panse yo fatige oubyen y al regle biznis yo, se ti mennaj. Li fè devwa l, li mande si se mennaj yo ye. Lòt 2 yo di non, pòdyab yo pa konnen. Y al nan repetisyon, yo retounen. Se aprè ankèt vin fèt, yo vin konnen timoun yo, se mouri yo mouri. Mwen menm kisa m wè nan lanmò timoun yo? Ayiti s on peyi ensekirite. Misty Jean ka depoze yo Senpyè, plas Senpyè. Gen 2 pav, 2 zenglendo k te la, ki wè yo desann on bèl ti machin, li swiv timoun yo, jiskaske yo kenbe timoun yo, yo ka mande yo nimewo paran pou rele, pou sesi, pou sela, pou yo ka mande lajan pou timoun yo. Epi tou, lè timoun yo ap fè ti wòklò oubyen timoun yo ka sezi tou emosyon fè yo pale mal avk zenglendo yo. Zenglendo yo tiye timoun yo, yo pran telefòn timoun yo. Petèt, yonn nan zenglendo yo ka fè yon apèl, yo rele mennaj tifi an, si telefòn tifi an pa t gen kòd, yo jwenn swa mennaj, depa yo de, lè w gen yon mennaj ou pa pral met non mennaj la, w ap mete baby, my love, my sesi, my langyèt. Li do rele mennaj yonn tifi an, li fè mesaj la pase, li fè konnen yo boule yo. Paske e konsa zenglendo yo ye Ayiti. E nan konsa bagay la ka fèt. Fò nou mèyè analize bagay yo. Ou konprann? Fò nou mèyè analize bagay yo. Epi tou yo tiye yo, yo fè sesi, yo fè sela. Paske zenglendo a depi wè l pa jwenn sa l bezwen, l ap tiye w. L ap tiye w. Pa gen rapò ni Misty, pa gen rapò ni 2 timoun yo mezanmi. Lè m wè n ap joure timoun yo, lè m wè n ap joure Misty, m di damn, djòl moun sa yo ka fè yo tiye timoun sa yo. Djòl moun sa yo ka fè yo tiye Misty. Fò nou analize de seri de bagay. Pa t gen kesyon, yo te fè yon repetisyon, epi tou Misty te deside se 2 lòt yo l ap pran, l pa p pran 2 lòt yo. Si l t ap pran 2 lòt yo, lòt yo pa t ap vin nan repetisyon. Si l t ap pran 2 sa k mouri yo, l pa t ap pran 2 sa k pa mouri yo, yo pa t ap retounen bak nan repetisyon, l t ap tou konkli ansanm avè yo, yo pa bezwen retounen, se 2 sa k mouri yo l ta pral pran. Li pa t ap janm, jiskaprezan, si se konsa l te ye, Misty pa t ap janm konnen timoun sa yo, yo pa t antre. Pou 2 lòt yo te di yo pa t antre. Èske nou konprann? Men analize bagay yo, bann, bann, bann Ayisyen tèt anba, nou fè kòmsi se pa Ayiti n ap viv, o, se fò Misty t al depoze yo. Mwen m pa janm wè bagay sa mwen menm Ayiti, m poko janm wè bagay sa. On moun ap fè on pwogram, w al nan pwogram nan, w pran moto w ale, aprè pwogram w al lakay ou. Moun nan ap fè videyo, e vin ou vin nan videyo, aprè videyo w al lakay ou. Ou degaje w al lakay ou, yo peye w w al lakay ou. Mwen di nou sa, m pran egzanp lan trè klè, m t ap fè videyo kanaval talon kikit mwen Mazigi an, yo ban nou de twa dansè, dansez, timoun yo vin jwenn nou, yo enjoy videyo a, nou peye yo, aprè sa y al lakay yo, m pa t al depoze moun mwen menm. M pa menm konn ki wout yo te fè menm. Bon menm nan stasyon, Misty te bon l t al depoze sa plas Senpyè, mwen m pa t depoze yo okenn kote. Yo kite anndan, y ale yo fè, bon yo konn Ayiti pi byen pase m toujou. Yo met kò yo deyò. M pa wè poukisa, let me call you back, I'm live. M pa wè poukisa yon ekip djòl santi ap pede fè kaka, ap ouvè djòl latrin yo ap fè kaka, maten midi swa, oh Misty Jean te sipoze al depoze yo kay paran. Èske Misty Jean se taksi l ye oubyen e taksi l ap fè, oubyen se bliye nou gentan bliye kilti ayisyèn nan ki fè nou gentan panse fò Etazini of course lè w se yon dansè w se yon atis tankou yon moun tankou m ki pa menm yon bon atis m se atis Facebook paske mwen m toujou mete m nan nivo m ye a lè yon moun di Tati Mendel m bezwen pou vin nan yon pwogram wi m di otèl tikè transpòtasyon sa se lalwa Etazini men si se Ayiti yon moun di l bezwen m pou yon videyo li bezwen m pou yon pwogram anben ok send me the address m pran moto oubyen si m se yon gran fanm Ayiti m kondwi m kondwi m al nan pwogram moun nan Mwen fè sa m ap fè a, yo peye m epi tou m kondi retounen. M pa kondi, m pran moto. E konsa vi Ayiti a ye wi. Sa k gen la moun yo gentan ap chanje kilti ayisyèn nan la. Yo gentan ap met kilti ayisyèn nan yon lòt jan. Yo gentan mete l, e fò ta di e se Etazini yo ye. Sa k te gentan gen la? M sonje anvan m antre isi, m potko menm atis, m te renmen avèk yon ti gason ki te atis, ki te makiyè, se menm zanmi Valery Villain yo, se li ki te fè m byen avèk Valery Villain, ki rele Erickson. Li te gen pou l al fè makiyaj pou pou timoun Mateli yo, pou Mateli, lè sa Mateli prezidan, jis Okap yo te fè kanaval sa a. Erickson se te madanm mwen, m ale Okap a madanm mwen. Se Erickson ki pran machin li l al Okap. N ale nou fè 3 jou kanaval yo, li fè tout makiyaj mwen, mwen chita, lè sa m te tou timoun, m potko, m potko de, m potko dereyal konsa. M potko masi, lè sa m te masisi gason, m potko masisi. Mwen chita trè sen sou stann prezidansyèl la. Madanm mwen ap fè makiyaj. Aprè kanaval yo peye l, yo ba l chèk li. Nou pran wout nou, nou vin Pòtoprens. Mateli pa t al depoze moun non. Sa k te gentan gen la a? Nou bliye vi Ayiti an, kisa k te gentan gen la a? Sa n gen n bliye vit konsa a? Nou sitèlman ap manje kaka, nou sitèlman ap bwè kaka, n ap pale kaka a djòl nou, se sa k fè n ap pale kaka konsa. Boul langyèt manman tout moun k ap pale kaka. Of course, n ap mande jistis pou timoun yo, paske 2 jenn timoun. Dayè gen youn ki gen menm laj avè m. Ok, gen youn ki gen 20 tan, menm laj avè m. Ou konprann? Sa vle di, m pa, e pa pou di m ap rejwi nan lanmò timoun, non. Men an menm tan, on bagay konsa pase, n ap chèche jistis pou nou jwenn zenglendo a. Nou pa ka ap pran djòl nou, n ap lage fado sou moun. Ou menm ki a djòl ou fè konnen se Misty k tiye timoun yo. Misty gon pwoblèm, se sou konsyans ou. Pa mete fado moun sou ou tande pitit. Ou wè mwen menm? M pa gen fado kalanbè k ap fè kaka nan lari a la m pral met sou tèt mwen. Ak frè mwen m ap fè kaka on moun pran fado m met sou tèt ou si w kapab, si w ka jere fado m. Pran l, mete l sou tèt ou. Mwen, e sa k fè m bezwen moun tiye m mwen menm. Paske m sitèlman fè kaka pitit, m pa vle lè Bondye vini oubyen lè lè m fin mouri, lè lè Bondye pral jije mwen, pou m pral jije, pou m pral pran pèn yo pou kont mwen. Pran pèn yo met sou tèt ou. Boul langyèt manman lavi a. E ak fè m tou ap chèche on moun pran pèn yo met sou tèt li. Moun k ap rele m nan m live, sispann rele m silvouplè oubyen m bloke telefòn ou an. Ou konprann se sa m di w mwen m tou bezwen on moun pran pèn pa m yo met sou tèt li. M pa ka jwenn on moun, m pa ka, fò m jwenn on moun pran pèn pa m yo met sou, lè m prèske mouri, m pral anmède anpil moun pou yo tiye m anvan lè m. Pou yo pran pèn mwen met sou tèt yo. E pa pou di n ap rejwi, e pa pou di timoun yo mouri, nou p ap chèche jistis nou. N ap chèche jistis. Men n ap chèche l nan lalwa. Kite Leta fè travay li. N ap chèche l avèk yon liy dwat. Sa lèd vrèman vre pou yon moun pran timoun yo, swa w ap mande yo kòb, yo pa gen kòb, yo pa vle bay nimewo paran yo. Pa gen timoun nan k pran sezisman, ou k ap mande l nimewo manman l la, l ap fè wòklò, li ka menm goumen avè w sezisman. Epi tou vòlè a santi e frekan timoun nan frekan l tiye timoun nan. Kounye a la kisa k pase? Se konsa bagay yo ye. Se konsa bagay yo ye. Li pa fè sans timoun. Li pa fè sans ditou pa pou nou chita n ap mete fado sou 2 lòt timoun yo k pa konn anyen podyab. Se 2 jou. Selon sa Misty di an w gentan wè. Ou gen, li gen, li tou pale pou lòt 2 timoun yo tou. Ti dam nan li menm k al nan entèvyou an. Podyab li ka sezi l ap depale. Li ka sezi l ap depale. Ban m di w, gen de se de bagay ki fèt, kounye a la ou wè moun ap mete fado sou ou, sezisman fè w ap depale. Paran timoun yo podyab, paran tifi k mouri an, yo pa t menm konn anyen. Dayè paran an di w, se pa Misty ki te kontakte timoun yo. Paran an fè devwa l antanke pitit li l pa wè, l al kay Misty a dcpj pou l konnen kilè timoun yo te kite kote a. E menm jan, on timoun m ap fè fèt timoun la, tankou lè m ta fè fèt ti pitit mwen an. Yonn nan timoun yo pa rantre, e devwa paran an pou l di Mendel ou konnen pitit mwen an t al nan fèt lakay ou, a kilè l t ale? A kilè l te kite kay la? Enpi tou, li di men kilè, men kilè, men kilè, men kilè l kite, mwen pou m di men kilè, men kilè l te kite kay la wi. Enpi tou pou yo fè envestigasyon. Podyab yo tiye timoun yo, yo boule timoun yo, n ap chèche jistis pou timoun yo. Men nou pa pral chèche mete lòt moun nan pwoblèm. Non, jan n ap pale a la nou p ap jwenn moun pale konsa. Aprè sa, m gen yon lòt pwen m pral pran ankò. M tande de seri de moun ap di konsa, o sa yo pi rayi a se paske y ap rele Misty Jean depi lè bagay la l pa janm reponn. Ban m bwè yon ti dlo, m pa konprann, m pa t konprann kreyòl sa menm. E se, fè m konprann kreyòl la. Y ap rele Misty Jean depi lè timoun, depi mardi an l pa janm reponn. M kwè sa se Paske mwen, bagay m ap fè a la, m ap fè l an total. Ni pou bò paran timoun yo, ni pou bò Misty, ni pou bò lòt 2 timoun yo tou. M pa t konprann kreyòl sa menm. Depi lè a y ap rele Misty Jean, Misty Jean pa janm reponn, yo ekri l li pa janm li mesaj la. Sa kreyòl sa vle di? Misty Jean son atis li ye, li pa pral reponn apèl tout moun. Mwen menm ki pa nan nivo Misty Jean, gen de seri de moun ki rele m, m gade nimewo a, m pa konprann nimewo a, m wè nimewo a yon ti jan tèt anba, m pa pran l. Sa vle di, poutèt w ap rele l la, li pa pran apèl la e li k tiye timoun yo. Gen de seri de bagay fò n reflechi timoun. Ou s on epav k ap chèche moun rele w, se nòmal si telefòn ou sonnen, rapid vit pou w pran l, paske w swaf apèl, ou swaf tèks. Mwen menm antanke on gran fanm, on atis Facebook ki pa nan atis level Misty Jean, gen de apèl mwen wè k moute nan telefòn mwen, m gade l, m twaze l, m pa pran l. Sa se devwa yon atis. E pa tout moun ki pral rele Misty Jean li wè on random nimewo, li wè on crazy nimewo nan telefòn li, li pa menm save, li pa menm gen on non pou l al pran l. Ok, so get it together. Afè pou n ap di, depi lè a n ap rele Misty Jean, e fò w ta di Misty Jean dwe nou pou l pran apèl nou. Kote l konnen nou? Li pa di w l menm pale l pa pale nan telefòn a timoun yo, se tèks li tèks ansanm avè yo. Sa se lavi yon atis. Se menm jan anpil nan nou, oh m ap rele Blonde, m fin achte nan men Blonde, m ap rele l m pa ka jwenn li. Fò ta di jan moun nan pale, fò ta di se de, li rele w kouri pran apèl la. Oh m ap rele Florence, m pa ka jwenn li. M ap rele Mendel, m pa ka jwenn li. M ap rele la reine d'Haïti, m fin achte nan men l, m pa ka jwenn li. Oh waw! M twouve nou trè. Yo toujou di w lè w pa atis ou p ap janm konn mizè atis. Ou panse atis la pral chita pran tout. Ou pa wè atis yo le pli souvan yo gen yon nimewo piblik. Yo gen yon nimewo pèsonèl. Kote moun gen tan pou ap resevwa tout apèl? Moun ap rele w y ap koze avè w, moun ap rele w y ap joure w, moun ap rele w y ap ba w love, moun k ap rele ki bezwen achte. Nou gen tout kalite apèl. Lè w atis ou resevwa tout kalite apèl. Mwen menm ki masisi m son atis Facebook, m pa menm on gran atis menm nan level medam yo. M resevwa tout kalite apèl, vakabon k ap koze avè m, fanm k ap koze avè m, moun k ap rele m pou mande m ki fè de demand, moun k ap rele k ap ban m on zen, moun k ap rele k ap joure m, vakabon k ap rele k ap antre nan langyèt manman m, vakabon k ap rele m k ap di m masisi sal. M resevwa tout, moun k ap rele pou achte, moun k ap rele pitit, k ap tout kalite apèl. Kounye a la pou lòt la fè konnen, oh depi lè a y ap rele Misty Jean, nou pa jwenn li, nou ekri l, li pa reponn. Lè y al dcpj kay Misty Jean, se menm nimewo sa l bay, li bay dcpj. Sa vle di l te wè apèl la, li pa t reponn. Li te an kontak ansanm avè nou. Li pa t an kontak ansanm avè nou, li te an kontak ansanm avèk Sébastien sèlman. Enpi tou devwa Misty Jean se moutre leta mesaj li menm a Sébastien. Yo pa janm konn pale nan telefòn. Se tèks yo tèks. Se sou Instagram yo t ap pale enpi tou yo janbe sou tèks mesaj. Li pa konn pale ansanm a moun e sa l di w. Li pa konn nan fè apèl hello se Misty Jean, sa ka fèt. Non, li pa nan fè bagay sa yo. M twouve nou trè mal edike pou n ap fè konnen, o m ap rele Blondy m pa jwenn li, fin achte nan men l. M ap rele Mendel m pa jwenn li. M ap rele Misty Jean depi lè a m pa jwenn li. Sa w gen pou w di l w ap rele l ou pa jwenn li an? Se devwa l pou l pa pran apèl nimewo l pa konnen. But, si leta vini, moun k ap rele m nan boul lan gyèt manman w. Ou wè m live pa fout rele m. Moun nan sitèlman konnen sa l ap fè a pa bon, l ap fout rele w sou apèl sou apèl enkoni. Kòman nou fè soumoun konsa menn? Ayisyen trè soumoun. Ou konnen sa m di w? Sa vle di, li pa bon konsa jan n ap fè l la. Li pa bon ditou pa. Jan n ap fè l la pa bon, sa vle di eseye fè l yon lòt jan, li santi kaka jan n ap fè l la. Eseye fè l yon lòt jan, paske jan n ap fè l la, li santi kaka. Li trè santi kaka jan n ap fè l la. Ok?